Salut chéri m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen salye nou à la gloire de Dieu. La m pote yon demi vlog pou nou, kote ke nou te nan fèt mwason, nou t ap adore jodi dimanch lan. Donk mwen pote l pou nou e gwoup lan te vrèman bèl. Nou t ap prepare pou nou te chante, sa se la ke dirijan an avèk kè d'adorasyon t ap chante. Sa se fwi ke yo t ap lave dèyè a, sa se legliz lan ki te deja an foul, ki t ap tann pou yo al adore ansanm avèk nou. E nou te kòmanse ap chante osi. Nou di Bondye mèsi, paske tout bagay te pase byen, gwoup lan te byen chante. La a se rasanblè a. Sa se yon sèvitè k ap fè moun chita, paske legliz lan te vrèman foul. Moun yo te rete deyò, men li t ap degaje li pou l fè moun yo chita. Alò, m pa konnen èske gen moun ki konn abitye fete fèt mwason. Se yon bèl bagay ke l ye. Lè w ap fete fèt mwason, e ou toujou rete avèk anvlòp ou, pou w ap di Bondye mèsi pou tout semèn nan ane a, li te fè w pase an byen. Se sa ki se fèt mwason, se yon remèsiman a Letènèl. La a, moun yo t ap chante e adore Leseyè. Ah, nou t ap di Bondye mèsi paske l fidèl, paske l bon. M pa konn kote dimanch pa w la te pran w. Pa m nan te pran m nan rasanble m. Nou t ap fete nan fèt mwason. Nou t ap di Bondye mèsi. E ou menm ki pral gade vlog lan, m ta renmen w asepte Jezi. Paske se lakay li ou ka fè tout bagay. Se lakay li. Ou ka fè tout sa e Bondye dakò w vle. E pa dezòd non w pral fè lakay Bondye. Tout sa Bondye ke w dakò. Ou konprann, se lè w anba zèl Bondye, donk ou ka fè, e amèn, tout bagay Dye kapab e enspire w de bagay, ou kapab beni, amèn, e ou kapab chèche la face de Dieu, la faveur de Dieu. Sa se moun ki te devan lotèl lan, ki t ap ranje. Sa se dam misyonè yo, gwoup abreje, ki t ap ranje. Sa se sè May, ki kanpe avèk fwi l nan men. Sè Ketty, ki maestra nou, k ap mete fwi yo la, ou konprann? Nou t ap siye yo, lave yo, pou nou kapab al chante, pou nou fè lwanj pou Seyè. Guys, yo te tèlman gwo, yo te tèlman bèl. Paske lè w ap bay Bondye, ou bay Bondye bon bagay, e pa bagay ki Merilan. M konn tande moun yo ap di sa, bagay ki Merilan, non. Ou bay Bondye, Mezanmi, Sè May avèk maestra nou pran videyo a nan menm mezanmi. Gwoup lan te tèlman bèl. Dayè nou toujou bèl, toujou bèl, ou konprann? Men, wi, nou di Bondye mèsi. Jodi a nou tèlman kontan, guys. Sa se frè Marcelin ki te ap anime pou nou, ki t ap chante pou nou. Nou t ap di Bondye mèsi paske l fidèl. La, m t ap mache nan rasanble a pou m kapab fè videyo moun yo. Moun yo t ap beni. Yo t ap chante ansanm avèk nou, yo t ap adore, yo t ap loure, yo t ap bay Bondye glwa olè lwanj ke li menm sèl li merite. Donk mwen menm m pa konnen, m pa konnen ki kote dimanch ou pran ou. E gen moun ki konn sa ke m ap di an, e de fèt mwason, gen moun ki pa janm rate lè yo Ayiti. Yo pa janm rate lè yo Ayiti. Yo toujou la nan rasanble yo. Y ap fete l, guys. M pa konnen ki kote dimanch lan te pran, men m toujou di w sa. Toujou ale nan legliz ou, nan yon rasanble, pou al adore Leseyè. Sa se Pastè Emma ki te ap priye avèk legliz. Gloire à Jésus. Nou pase yon bon dimanch e Bondye te kanpe lapli an pou nou. Lapli an te tann ke nou tout reyini. Apre sa, li vin tonbe. Guys, sa se plat, sa se tab fwi an ke m te pa, genlè m te pase, mwen m pa konn sa m te gen. M te tèlman fre anfen. M te soti pou m kriye tèlman m te bèl. Amen. La se mwen menm k ap ranje paske nou te fin siye fwi yo. Nou t ap ranje yo, m fè ti babay pou nou. La m ap di Bondye mèsi. M leve men m anlè. M leve men m anlè la, m ap di Bondye mèsi. Guys, si nou wè vwa yon ti jan, mwen t ap adore. Donk vwa vrèman fatige. Men kanmenm, m te di ke m ap pran fèt mwason an pote pou nou, pou nou kapab viv yon ti kras ladan l. Byen ke m pa t kapab pran tout pwogram nan. Men m di kanmenm ke. Mwen t ap pote l pou nou te kapab wè. La, n ap pran adorasyon tèt pati. N ap adore, n ap chante, n ap balanse men nou. Enhen, paske Bondye fidèl, guys. M pa konnen konbyen moun Bondye fè bagay nan vi yo ke yo pa t panse. M pa konn konbyen moun ki ka di Bondye mèsi ki pa tankou tout lòt. Mwen, m pa konn sa m te genyen non, mezanmi. Mwen la, m pa gen pozisyon. Se ti babay. Se ti babay k ap fèt, guys. Mezanmi, dam yo tèlman kontan, se ti jamè vu. Dam yo kontan amò, y ap danse, n ap souri. Wouyy, gade, nou te tèlman kontan. Tankou pa gen anyen nan mitan nou ki te deranje nou. Pa gen anyen ki te fè nou fache, pa gen anyen ki te deranje nou. Nou te konsantre nou pou nou kapab bay Bondye yon bèl bagay. La, mwen menm m te deyò a, mwen menm m t ap pran dam yo, men, mezanmi. Lè m di w gen benediksyon sa a, gen benediksyon ane sa a. Gen benediksyon. Dam yo tèlman kontan. Lè mwen sa a, m mete kamera yon kote, m di, vini. Vin nou danse, avanse sou mwen. Y ap danse. Gen yon dam ki rele Sè Remiz. Gen youn ki se fiyèl mwen, Madan Cherizard. Gen youn ki se Sè Nevita. Epi mwen menm, mwen nan mitan. Mezanmi, n ap danse. Pa gen mizik non. Men sèlman n ap souke kò nou. Sè Remiz pran devan. N ap souke kò nou, n ap danse. Sa se Pastè Emmanuela. La gwoup la ta pral chante. Pastè Emmanuela gon fason l bèl, moun pa konn bèl konsa. La yo pral rele gwoup lan pou nou al chante, guys. Nou te mete tèt nou ansanm pou nou bay Bondye yon bon bagay. Paske Bondye pa chanje. Se moun ki chanje. Se fanmi ki chanje. Se zanmi ki chanje. Se antouraj ki chanje. Men Bondye reste toujou le menm. Bondye pa chanje. Il est le même hier et toujours, éternellement. La n ap defile pou n al chante. Nou te gentan chante yon premye moso. N ap antre la pou nou chante yon dezyèm. Gwoup la ap chante. La mwen menm avan ke m antre, m ap gade anwo, m ap gade anba. Kon di bicha. M ap veye. Epi m vire kamera a pou m kapab antre. Sa se pastè Tito ke nou pral jwenn ki t ap preche pou nou. Guys, la l t ap preche de mwason. Lè moun ap bay, w ap beni. Lè w ap bay, ou p ap manke. Lè w ap bay, anyen mal pa ka rive w. Paske Bondye gen kòb nan men w. E lè w bay Bondye, ou pa manke, sa se sur. Paske li di sa nan Labib, lè w ap bay, ou vin pi rich. Lè w pa bay, ou vin pi pòv. E m konsidere chak grenn moun k ap tande m la, m konsidere w bay. Depi w gen nan men w, gen ofrann k ap fèt, gen patisipasyon, pastè ap fè yon patisipasyon pou yo ranje kèk bagay legliz. Depi w genyen, guys, bay. Paske lè w ap bay, men w pa parèt anba, men w parèt anlè, ou p ap manke travay, ou p ap manke kòb. Li t ap preche de bay. Paske nan bay. Wi paske depi wap bay ou paka pi mal Depi wap bay ou paka pi mal guys depi wap bay ou paka mande depi wap bay pitit ou mariw fanmiw mezon madanm ou paka pase mal sa se kola yo ke ki tap fri mezanmi sa se poul yo ki tap fri Poul la te tèlman bon te tèlman gou guys yon sèl ou manje ou santi ou ta pran nenpòt 2 ankò men ni atè a la Wi eh nou pral wè diri an. Mwen di nou mèsi cheri m yo menm ki te rete gad ti video sa pa kenbe l pou kòw pataje l pou pastè Viola silvouplè silvouplè fè yon lòt moun wè l pou yo kapab gade l pou yo kapab viv moman ansanm avèk nou babay cheri m yo mwen renmen nou anpil swa.